Mwen salye w ki klike videyo an. Non pa m se Narcisse Yvancy. Mwen pral montre w kijan pou kreye yon chanèl avèk yon telefòn sèlman pou w ka fè lajan sou YouTube. Mezanmi, chanèl pa fèt san YouTube Studio. Nou prale sou Play Store, n ap ekri YouTube Studio jan ke nou wè m ekri an. Sa e aplikasyon n ap gade an la. N ap download li. Pou nou kòmanse, nou prale sou Google Chrome ki sou telefòn nou an. N ap klike anlè sa la, n ap make www.youtube.com, m wè yo tou ban mwen l la. N ap klike sou li. Sa se YouTube lan ki parèt konsa la. Sa k fè ke mwen vin fè l sou Google Chrome, se paske depi w al fè l sou aplikasyon YouTube lan ke nou wè sou telefòn nou an, li p ap ka fè l. Paske aplikasyon an manke kèk bagay ki pou fè chèn nan byen fèt. Se la ke ou ka fè l depi se sou telefòn ou w ap fè l. Lè ke w rive la, ou al peze 3 ti pwen sa yo anlè a la. Ou prale nan vèsyon pou òdinatè. Jan ke n ap gade anlè la, nou wè m gon Y la, ki se Yvancy. Swa n gen yon imaj oubyen nou gen non nou k parèt la, n ap klike sou li. Lè ke n fin klike sou li, nou pral klike sou créer une chaîne. W ap klike sou kòmanse. Lè ke nou rive la, nou wè yo montre nou kijan ke nou ka kreye chèn la. Si w vle, ou ka kontinye la, non sa w gen la ki se seleksyone, ou ka seleksyone l la, oubyen ou rekòmanse lòt non, tout lòt bagay nèt. Mwen menm m ap kontinye a non sa ke m gen an la. Klike seleksyone. Nou wè ke yo gentan di m felisitasyon, chanèl lan kreye. N ap klike sou send image. Klike sou parcours. Men imaj ke m chwazi an. Nou pral ekri de chanèl lan. Sa e sa ke m ekri nan deskripsyon chanèl la. Men kote ou ka ajoute Facebook, Instagram, Twitter si w genyen. Lè w fin fè tout sa yo nèt, kounye a la, w ap klike sou save e kontinye. Pa bliye chanèl la gentan kreye, nou pral pèsonalize chèn nan. Ebyen la, nou wè kote nou kal mete foto kouvèti pou chanèl la, nou pral fè sa la byen vit. Sa youn te gentan genyen. N a klike OK. Nou wè yo montre kijan l afiche. Men kijan l afiche. Sa e pou foto pwofil. Klike OK toujou. Foto pwofil la anrejistre. Si ou vle la tou, ka seleksyone imaj ou. Kite sou intégralité de la vidéo la pou kite. Li pral parèt anba videyo an, ti logo sa. Lè w fin fè tout sa w wè m montre nou fè a la, w ap klike sou pibliye. Lòt moun yo m gade videyo yo, m wè yo pa montre nou kijan pou n fè sa yo. Kounye a nou pral gade chanèl ke n sot kreye a avèk aplikasyon YouTube nou gen sou telefòn nan. N ap klike sou YouTube. Sa e chèn nan ke n sot kreye an. M ap di nou mèsi dèske n te gade videyo an. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa paske mwen gen yon videyo m pral pote pou nou ki se kòman pou nou konfime chanèl nou an lè ke n fin kreye chanèl la. Bye!